Ki rasin ou, ki kote w soti, ki ras ou. Paske sa w ap travèse a, se pa Bondye ki w ap travèse l. Men se gran papa w, se gran grann ou ki te fè yon alyans avèk dyab ki mete w nan eta sa. M vle di w yon bagay maten an, jere pwoblèm ki nan fondasyon w. Gade tout mirak. Gade tout elòj m sot fè de Moyiz. Gade tout bagay li fè ann Ejip. Bondye fè l tounen Dye. Li gen kapasite, l entèlijan. Li te yon jeneral lame. Men li rive nan delivrans la, l pa ka antre. Nan kòlè! Nan kòlè! Moyiz frape woche a. Epi, m pa konn konbyen moun ki gen yon baryè devan w. A midi sa, m deklare dans le nom de Jésus, se pou baryè a brize, pou w ka antre nan destine w. Jere pwoblèm ki nan fondasyon w. Nou menm pèp ayisyen, ou konprann byen sa m ap di w la la. Nou konprann byen sa m ap fè nou konprann la. M pran lavi Moyiz pou m montre w sa k pase, sa k rive, ki fè l pa ka antre Kanaran, se yon kòlè. Men ou menm, kisa w fè w pa ka benefisye gras Bondye? Kisa k fè ou pa ka grandi? Kisa k fè ou pa ka konkeri peyi a? Kouman w ta vle pou yon nasyon, tout lòt pèp ki soti lòt kote yo antre nan peyi sa a? Yo fè tout kalite pwodij, tout mirak, tout sa y ap fè. Kòman w pwogrese? Men pèp ayisyen an, li antre nan peyi a, li pa ka pwogrese. Poukisa? Paske espri lamizè a, espri povrete a, li antoure pèp ayisyen an. Nou nan mitan, se yon peyi ki bay opòtinite avèk kèlkeswa pèp li ye a. Kèlkeswa nasyon k antre la, yo beni. Men kanta ou menm, pèp ayisyen, ou antre la, ou pa ka beni. Kisa k koz sa? Tout lòt nasyon ap fè pwogrè, men ou menm, espri lamizè a, espri povrete a. E nou toujou ap chante, Papa m se wa! Papa m se wa, mwen se prens, mwen se prensès. Men non, sa se manti l ye wi. Si papa m se wa, mwen se yon prens, mwen se yon prensès. Men jan m ap viv la, li pa egal avèk jan Bondye vle pou m rele pou m viv la. Paske papa m se yon wa, se pa vre? Papa m se yon wa, m dwe ap viv tankou prens. M dwe ap viv tankou prensès. Paske papa m se yon wa. Papa m gen tout sa li te bagay mwen ta bezwen. Mwen pa gen dwa plenyen. M ka konprann ou, ou gen dwa kòmanse pa lekòmansman, men ou pa gen dwa fini nan jan w ye a. Se vre, ou ka kòmanse, lamizè akapare w nan kòmansman w, men ou pa gen dwa fini nan lamizè. Ou pa gen dwa fini nan povrete. Legliz reprezante de Dye, reprezante Dye oprè di pèp li. Kòman w ta fè pou legliz nan yon sitiyasyon pou legliz la pa gen mwayen, si yon moun gen yon pwoblèm, pou l reponn a bezwen? Bon, kiyès ki legliz la? Men nou menm! Men pafwa nou nan ipokrizi. Wi, pafwa nou nan ipokrizi. Gen moun k ap soufri la wi. Gen moun k ap pase mizè la wi. Gen moun ki sot Brezil, ki sot Chili la. Se pa de mizè, se pa de imilyasyon, se pa de desepsyon ki ap pran lakay moun. Men kisa legliz ap di nan ka sa a? Alelouya! La ap pase mizè nan, men kisa w ap di? Kòman w ka ede yo? Men si legliz te gen yon fon, li te ka reponn a bezwen moun sa yo. M gen konbyen? M gen 5000. M gen, ou gen 10000. Ou gen 30000. An nou mete yo ansanm, nou envesti l. Epi legliz la fè bon, ap fè pwogrè. Men nou tout ap gade nan afè pa nou. E legliz la pa ka avanse. Koute pou Bondye vle ou pou rive nan destine w. Paske Bondye te gentan trase plan lavi w pou rive. Men, si w pa rive, se pa koz Bondye. Al nan rasin ou. Al nan sous ou. Al trete pwoblèm sa. E konsa w ap swiv wout la. Ou mache. Wi, espri lamizè sa a ki patwone pèp ayisyen an. Espri pwovrete. Ou pa konn wè gen de fanmi, lamizè fin avèk moun sa yo. Paske depi nan gran paran yo, yo te ap fè alyans avèk dyab. Fanmi sa a, yo pa gen dwa soti, yo pa gen dwa janm soti anyen. Se nan lamizè pou yo mouri. Se nan lapovrete pou yo mouri. Men èske mwen avè w nou ka konsa? Non, nou se pitit Bondye. Nou fè yon alyans ak Bondye. Nou rankontre ak Jezi. Se pou tout chèn yo brize. Se pou tout alyans yo tonbe. Pou tout miray yo tonbe. Tout sa ki fè w pa ka rive nan destine w. Gen de bagay pou w genyen, se lafwa k pou ba ou l. Lafwa fè sa lafwa ka fè. Kisa m di w? Lafwa fè sa lafwa ka fè. Gen de bagay pou bezwen nan Bondye, se lafwa. Nou gen mantalite nou kwense anpil. Nou pa elaji, nou pa panse gwo. Wi, m bezwen yon ti kay, m bezwen yon ti machin, m bezwen yon ti djòb. Non! Se pitit Bondye w ye, ou gwo Bondye. M bezwen yon kay, m bezwen yon machin, m bezwen yon travay. E trete sa ladan l. Pa gen de kesyon de ti. Ou p ap sèvi yon ti Bondye, yon gwo Bondye. Pafwa, mantalite ti sa mete nou an reta. Nou dwe panse gwo. Ou se pitit Bondye, m bezwen yon kay. M poko wè kay la non, men m bezwen yon kay. M poko wè machin nan non, m bezwen yon machin. Men kisa k ap ban mwen nan? Se lafwa m nan Bondye k pou ban mwen nan. O o, ou plenyen twòp, frè e sè. Bondye mete yon kapasite nan nou menm. Eksplwate kapasite a non. Monte moun ki pa konn Bondye a, yo fè plis efò pase nou. Yo eksplwate sa Bondye met anndan yo a, men ou menm ki se fils de la lumière, kisa w fè a sa Bondye met anndan w nan? Tout lòt nasyon te nan peyi a, yo fè eksplwa. Paske Bondye di kote li mennen pye nou, li ba nou l kòm eritaj. Men si l ban mwen kòm eritaj, nan ki sitiyasyon ke m ap viv la? Èske se Bondye ki vle pou m viv nan sitiyasyon sa a? Non, legliz bezwen di yon mo. Legliz bezwen leve kanpe. Poukisa? Poukisa tout legliz sa yo? Poukisa tout legliz sa yo? Ou pase nan plizyè plas anpil ti legliz. Men poukisa tout pastè yo pa met tèt yo ansanm pou yo fè yon gwo tabènak? Sa ka nan pòs sa, sa ka nan pòs sa. Epi nou evolye. Lè w wè tout ti legliz sa yo, nou pa ka ini. E lè w wè nou pa ka ini, se konsa ènmi an fè nou divize. Men si nou vini anndan legliz, si moun nan mond la ap fè tout eksplwa sa yo, e nou menm ki se pitit Bondye, sa Bondye met nan anndan yo a, se li menm nou met anndan nou. E nou doub, nou gen Lespri Bondye avè nou ankò. Poukisa w pa ka eksplwate? Poukisa w pa ka eksplwate? Poukisa w pa eksplwate? A midi sa m vin di w, eksplwate sa Bondye met anndan w lan. Anpil fwa n ap priye. Anpil fwa n ap priye wi. Notre Père qui est aux cieux, que ton règne, men que ton règne vienne. Chak jou n ap di que ton règne vienne. Men e rèy sa li p ap janm vini menm. Rèy la la avè nou, li vini deja, li la avè nou. Men poukisa w ap toujou ap priye que ton règne vienne, ke wayòm ou vini? Li la avè nou. Men sa w bezwen mete? Mete lòd nan la, mete disiplin nan lavi. Epi w ap wè ki gwosè Bondye w ap sèvi. Se vre, levanjil ap preche. Di piske w se kretyen, ou pa bezwen gen lajan, ou pa bezwen milyonè. Men pou m fini, gen yon bagay m bezwen deklare dans le nom de Jésus. E si w kwè sa, resevwa l. Ou sonje te gen òm de Dye a te di, nan legliz sa a, se pa de milyonè ke l pa wè nan legliz sa a. M pa konnen kiyès k ap milyonè a. M pa konn kiyès k ap resevwa milyonè a. Men òm de Dye pa fè manti. M deklare sou lavi m, se pou m yon milyonè. M pa p yon milyonè pou m anpile lajan non. M ap yon milyonè pou m ede moun, pou m ede fanmi m, pou m ede zanmi, pou m ede moun ki pa kapab. Pastè, w ap yon milyonè dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus. Non, se pou nou yon milyonè. Se pou nou yon milyonè. Konkeri sa. Men tout est possible à celui qui croit. Alléluia. Oh, glory to God. Oh, oh. Jèn fi nou yo, jèn gason nou yo k ap leve a, yo ka milyonè. Pa kite yo pran sa w pa t ka fè sou yo fè l. Sa w pa t ka, sa w pa t genyen, se pou pitit ou genyen l. Dans le nom de Jésus. Oh! Moyiz pa t rive nan destine l. Men, a midi sa a, m di se pou pitit ou rive. Amen. Dans le nom de Jésus. Papa m pa t gen lajan. Papa m pa t gen machin. Men mwen menm se pou m genyen l. Se pou pitit mwen genyen l. Se pou pitit pitit mwen genyen l. Dans le nom de Jésus de Nazareth. Òm de Dye a pwofetize nou yon pakèt milyonè. Men lè w ap poze tèt ou kesyon, oh, jan m wè legliz sa ye la, kot milyonè sa ap soti? Non, pa fè sa. Depi w fè sa, ou gentan sou dout. Mwen m ap yon milyonè. M deklare sa nan non Jezi de Nazarèt. Wi, ou ka wè. jodi a. Men demen pa nan men m, se nan men Bondye l ye. Fiti m pa nan men m, se nan men Bondye l ye. Sa yon lòm pa ka fè, Bondye ka fè l. Kòman ta fè pou pèp ayisyen antre nan yon peyi pou l pa ka pwogrese? E tout lòt nasyon k antre a, yo pa fè pi pwogrè? Yo fè pwogrè. Men mwen, èske ou pa ka fè l tou? Se pèp ameriken pa vle, se pa vle l pa vle pou w pa fè pwogrè. Non, li pa kwense w, li lage tout moun pou fè pwogrè. Tout moun ki vle konkeri peyi a. Paske peyi a bay opòtinite. Ou fè gwo etid, se vre. Men pafwa etid la se vann w al vann li a yon lòt moun. Men m di w, ou ka fè pwòp biznis ou. Ou ka fè pwòp afè pa w pou fè lajan. Men si ta leve 8 èdtan, 12 èdtan n al fè a, sa pa ka fè nou rich. Men eksplwate sa Bondye met nan do nou, frè e sè. Eksplwate l. Chèche envesti. 8 èdtan, 12 èdtan pa ka ba ou l. Nou tèlman travay di nou vyeyi pa fòs. Wi nou vyeyi pa fòs. Gen moun lè w gade laj li, li pa reponn. Afòs li travay 3 djòb, 2 djòb, li pa ka dòmi, li pèdi sanl, anemi. Men si l te gen lajan, èske li t ap. Oh bon bon m di w yon bagay pou m fini. Patwon ke m ap travay la, se yon kiben li ye. Li pa fè gwo etid. Li vin a 12 an nan peyi a. Li pa pale yon bon anglè. Men, nan konstriksyon, men se yon gran papa l ki te gen konstriksyon an. Men lè l vini, li gen yon kapasite, li gen yon vizyon, li gen yon rèv. Fò li vin ki pou resi, ki pou ranplase gran papa l. Li pa fè gwo etid non, li pa pale bon anglè non. Paske gen de reyinyon li yo konn bezwen, se pitit li l voye, oubyen yon neve li voye, paske li pa pale bon anglè. Men moun ki fè gwo etid, se avè l y ap travay. Men ou ta byen konprann sa. Pafwa se ou ki fè gwo etid la, se ou ki kapasite a. Men yon moun ki pa konn anyen menm, se li k ap pran travay. Men ki sans sa genyen, frè e sè? Fò w panse, ki sans sa genyen? Olye pou w ta ba moun sa travay, men se ou menm moun nan ap bay travay. Li pa fè gwo etid. Men si w wè lajan nèg sa ap fè, gwo bilding, li gen konpayi bot pou fè bot. Lajan, anpil lajan. A 12 an l antre nan peyi a. Eksplwa! Men nou menm pèp ayisyen an nou pa janm ka avanse. Nou pito ap dechire do lòt. Nou pito ap. Non si m gen lajan, ou gen lajan, li gen lajan, se bonè nou tout. Men si m pa gen lajan, si m gen lajan ou pa rayi m. Si w rayi m w ap bloke delivrans ou. Si w rayi m w ap bloke pòt la. Renmen m paske w gen lajan. Men piske w renmen m pou lajan, men Bondye ap ouvè pòt pou w tou. Men toutotan ou gen ògèy, ou gen jalouzi nan kè w pou mwen. Ou pap janm ka avanse Bondye ap bloke w ou bloke delivrans ou renmen sa moun genyen pa janm rayi moun paw la la dèyè m vin di w a midi sa antre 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 nan destine w epi ale bak nan fondasyon w, nan rasin ou, pou al gade kisa k koz w pa ka avanse a. E sa k koz w pa ka avanse a, al trete l. Epi kontinye fè wout la ak Bondye. Si Moyiz te gade an aryè, pou l te gade kòlè sa a ki fè l pa t antre, ki fè l pa t ap antre Kanaran, li t ap trete l avan. Imedyatman l te fin trete l, epi l t ap antre Kanaran. Se yon egzanp mawon wi. Gade tout esplwa nèg la fè, tout mirak. Epi lè l rive pou l delivre a, gen yon bagay ki di non. Li fè kòlè a nan yon move kondisyon, nan yon move lè. Ki sa m di w? Li fè kòlè a nan yon move kondisyon, nan yon move jou e nan yon move lè. Bondye pran desizyon. Men Bondye sa ou di se yon Bondye damou an, men li sevè tou wi. A Bondye te a, e si Bondye te a Moyiz? Bondye di Moyiz, malgre se sèvitè m ou ye vre, men Kanaran sa ou p ap janm antre ladan l. E Kanaran. Moyiz ap kanpe sou tèt mòn nan, li wè kòman peyi a bèl, men li pa ka antre nan Kanaran. Ou gen pitit fi, ou gen pitit gason, frè e sè, priye pou yo tande. Antre nan destine w, antre nan rasin ou, al etidye rasin ou. Pou sa k t ap swiv gran papa w, grann ou, pa swiv pitit ou. Paske pitit ou nan yon gran peyi, menm jan lòt pitit lòt moun ap fè espwa nan peyi a, se pou yo fè espwa tou. Se pou yo fè espwa tou. Fè Bondye konfyans. Bondye kapab. Nan non Jezi, tout espri lamizè, tout espri povrete, mwen deklare dans le nom de Jésus Christ de Nazareth, mwen mete yo anba pye m. O se pou m travèse. O sa ki entewonp pa rive a. O se pou m rive wi. Sa baryè k kanpe devan m nan, se pou m rive. Espri lamizè, espri povrete, espri pa anyen.